Kot Sona? Sona? Sona! Letty matant. Leve non, kote w, kote w, kote w? M la, m chita. Mache chèche fèy te pou mwen, tanpri, tanpri. Fè vit. Fèy te sik oubyen fèy te sèl matant? Tou lè de, tou lè de, tou lè de. Wi matant. Sik la pou mwen, sèl la pou ou. Fè vit, fè vit pitit. Jezi. Salut, se Katana. Jodi a mwen tounen ankò avèk yon lòt videyo. Nou ka wè ki videyo li ye pa rapò ansanm avèk tit la. Avan menm mwen antre nan videyo a, m ap remèsye chak grenn moun an patikilyè ki abòne ansanm avèk chanèl la, ki toujou like, ki toujou kite yon kòmantè pou mwen e ki toujou pataje videyo nou yo. M ap remèsye ou menm ki pral fè sa kounya. M ap di ou byenveni nan fanmi an. E m ap tou pwofite di ou menm ki ap gade videyo sa kounya ki poko abòne avèk chanèl Alexa Esther. Nou konnen Jenny Queen, ale fè sa kounya ou pap regrèt. Brèf, kisa mwen renmen nan Une tante diabolique e kisa mwen pa renmen. Nan epizòd sa, mwen panse mwen gen plis bagay mwen pa renmen ladan l ke mwen renmen. Avan menm mwen antre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m ba w pou w fon ti e like. Mèsi paske w deja like, mèsi anpil. Kisa mwen pa renmen ladan l? Premyèman, mwen pa renmen matant ki matant Sona, se kòmsi yo pa janm montre matant lan e se kòmsi matant lan se manman Amelia ki mouri a. Sa mwen pa renmen l. Yo te sipoze chèche yon lòt moun pou yo mete jwe wòl matant Sona. Yo pa t sipoze mete menm manman Amelia ki mouri an, paske m ap tande vwa a, se vwa matant lan e manman Amelia mwen tande, mwen pa renmen sa ditou ditou. E sa k fè m mete premye kòmansman, mete ti bout videyo a pou nou ka gade l. Epi ou menm ki wè sa tou, pa ezite kite yon kòmantè pou mwen. E dezyèm pati mwen pa renmen ankò, se kote l ap di Sona konsa pou l al chèche fèy te, pou l pote fèy sik la pou li, epi sèl la pou li. Se bagay ki di e li gen yon reyalite ladan l. Se bagay ki di lè w gen yon timoun pou w panse l avèk matant ou, swa sè manman w oubyen sè papa w pou w panse w ap byen viv. Se kòmsi se nan men manman w ap papòte, poutan yon matant ap fè w pase mizè. Gen sa jis kounye a wi. Gen sa jis kounye a gen matant ki ap fè neve, nyès yo pase mizè. Yo pa fè pitit yo pase mizè. Pitit yo se rèn, se prensès prens yo ye. Twazyèm pati mwen pa renmen ankò, se kote papa Amelia pote 2 kado, youn pou Amelia, youn pou Sylvia. Kote Sylvia di non se pa Amelia l vle. Annapre, li pran nan men Amelia, li ba li, li ba li. Kounye a annapre li pran ni pa l la, ni pa Amelia, yo pa ba Amelia anyen. Sa mwen pa renmen sa antanke pitit ou, menm si w te jwenn yon fi ki ta ba w lò, ki ta ba w dyaman, ou pa t sipoze imilye pitit ou pou li menm, pou w ap meprize pitit ou, pou w pa bay pitit ou valè. Lè w kouche sou kabann lopital, e pitit ou a ki pral pran swen. Byenke se yon feyton li ye, se pa yon bagay ki reyalite ke n ap pale a, men vrèman gen sa jis kounye a, gen papa ki t ap fè l vre. Se yon bèl egzanp, trè trè bèl egzanp li ye. Katriyèm pati ke m pa renmen ankò, se kote matant lan ap fè manti sou Amelia. Li pa vle tifi a benyen, epi li di se Amelia ki pa vle benyen. Anplis, l ap bat Amelia maten kou aprè midi. Amelia se kòmsi se nan lanfè li ye tèlman l ap fè tifi a pase mizè. Ni Amelia ni Sona se 2 moun ki ap pase mizè nan men matant. Gen sa vre, Se yon reyalite e jiskaprezan m ap bay Jenny Queen 100 pou 100 men sèl erè li genyen, Jenny Queen sipoze chèche yon lòt moun pou l mete jwe wòl matant Sona. Se sèl erè sa l genyen, byen ke lòt yo m pa renmen yo, se pa erè yo ye, men se renmen mwen pa renmen yo paske se li gen yon reyalite. Mwen pral kite w enjoy yon ti bout videyo, n ap tounen aprè, ok mes amours. Mwen mechan wi, mwen fè mesye a rayi mwen. Pote yon bèl kado pou ou. Manman. Ameya, pote yon kado pou ou tou wi. Al benyen. Fanm sa pa sa si w pa janm retire li. Manman w ki sitire w ki mete w nan eta sa. M pa konprann ou ditou. Manman pa t fè ditou non. Manman l te gate l. Manman l gate l. Manman l gate l. Ou ret nan forè sa toutan. Se forè a t lakay ou? Al benyen manman, al benyen manman. Ou pa t ka ban m sa pito? Bon, se yon ti rad ou te mande m, pote yon bèl ti rad pou ou. Mwen renmen sa m te vle mwen, m pa vle. E sa w te vle? Amelia ban m sa. Papa ou pran l? Ban m sa Amelia, ban m sa. Ou mèt pran ti wòb la epi. Ou vle toulède Sylvia? Men Amelia m ap achte yon lòt bagay pou ou. Ok papa. Al benyen Amelia. Mwen espere ke ou te satisfè ansanm avèk ti bout videyo sa. E senkyèm bagay mwen pa renmen ankò, mwen pa renmen jan Simon ap reyaji ansanm avèk Amelia. Se pitit ou li ye, ou sipoze aji ansanm avèk li byen. Pou Simon, tout sa Amelia di l se manti. Pou Simon, pa gen anyen ki sot nan bouch Amelia ki verite. Poutan Simon nan fè nwa, moun yo ap bal manti, ni Sylvia ni Crimina se menm manman, menm pitit, toulede bay manti ansanm, yo bay manti menm jan. Sylvia di manman l ap pase men nan tèt Amelia, Amelia ap kriye, poutan manti, yo chita y ap bat ti pitit la. M ap di w mèsi anpil paske w toujou gade videyo m yo. Mèsi anpil. Si w te renmen videyo a, toujou mete yon like pou mwen. Epi, jou Amelia delivre, li menm avèk Sona, n ap kontan, gen anpil fanatik k ap kontan pou Amelia ta marye ansanm avèk Leo, pou Amelia ta vin reyaji avèk e Krimina mal, jan Krimina fè l la, pou li vin aji ansanm avèk Krimina mal tou. Men n ap tann, nou konnen Amelia li menm, li konn toujou bay ti kou devan, men annapre, se dyab li ye. M ap tounen di w ankò mèsi yon twazyèm fwa paske w te pran san w, ou te pran tan w pou te gade videyo a. Pa ezite kite yon kòmantè pou mwen, bay opinyon pa w, di sa w renmen ak sa w pa renmen. Pataje videyo avèk tout fanmi w, zanmi w pou envite yo abòne ansanm avèk chanèl la. E pou toujou ede Jenny Queen pataje chanèl li, videyo li yo pou l ka rive ansanm avèk 200 000 abòne paske li merite l. Mèsi anpil mes amours, bizou, n ap wè ankò pou yon lòt ti videyo.